Jounen jodi a, nou jwenn gen de seri de moun ki vle benediksyon san repantans. Yo vle Bondye pase ansanm avè yo san repantans. Yo vle Bondye delivre yo san repantans. Yo vle Bondye fè mirak nan lavi yo san repantans. E frè m ak sè m yo, si se konsa w kanpe, e mwen di w konsa ke ou nan erè. E sa k fè w ap jwenn gen de anpil legliz k ap chaje moun, paske legliz sa yo, yo pa preche mesaj de la repantans. Mesaj yo plis preche, se mesaj pwosperite. Èske Bondye pa konn beni? Wi. Èske Bondye pa konn delivre? Wi. Èske Bondye pa konn bay pwosperite? Wi. Èske Bondye pa konn fè mirak nan lavi moun? Wi. Èske ou nan kondisyon pou resevwa tout bagay sa yo?